Nou salye w nan non Jezi. Nou di Bondye mèsi pou gras li fè nou atravè Jezi Kri ki te vin mouri pou nou te kapab genyen lavi e li ban nou lavi a an abondans. Nou di l mèsi pou sa. Jodi a nou gen yon mesaj ki trè espesyal pou ou, ki konsène la Sent Sèn. Senyè a voye di w, pa pran Sent Sèn pou fè moun plezi. Pa pran Sent Sèn pou fè moun wè. Men pran Sent Sèn pou fè volonte Bondye, paske w an kominyon avèk Bondye. Paske lè yon moun patisipe nan seremoni de la Sent Sèn san ke li pa egzamine tèt li, san ke li pa konprann sans Sent Sèn lan genyen, ki rapò diven an genyen avèk san Jezi e ki rapò pen an genyen avèk kò Jezi. La parole de Dieu di nou se yon jijman moun sa l ap rale mete sou tèt li, paske moun sa li pran Sent Sèn nan enjisteman, an deyò de konsyans li. Se sa ki fè, Pòl li t ap di nou nan 1 Korentyen chapitre 11, se pou nou egzamine tèt nou. Se pou nou jije nan nou menm byen, èske nou pare pou nou kapab patisipe nan repa Senyè a. Gen anpil moun ki chwazi pran Sent Sèn jis pou kapab fè moun plezi. Des adorateurs, des prédicateurs, des moun ki gen yon responsabilite anndan legliz la, yo pran Sent Sèn se jis pou moun pa konnen ki aksyon y ap mennen, byenke yo konnen vi yo pa pwòp. Lè sa a, se tèt ou fè mal. Paske moun ki pou konnen an, vi w ap mennen an, li konnen l deja. Poukisa w oblije al kondane tèt ou, jis pou moun pa konn afè w? Senyè a, li di nou non, sa pa bon. Se yon jijman n ap rale met sou tèt nou. E pa bliye ke Sentsèn nan lè w pran l enjisteman, genyen 3 dega li ka koze nan lavi w, nan vi fizik ou, e menm nan vi espirityèl ou. Lè nou gade nan 1 Korentyen, chapitre 11, si nou kòmanse nan vèsè 29, li di, Si yon moun manje pen sa a, si l bwè nan gode sa a, san li pa rekonèt rapò pen an ansanm ak diven an gen avèk kò Senyè a, se rale l ap rale yon jijman sou tèt li lè l ap manje pen an ak lè l ap bwè nan gode a. Sa vle di, nou bezwen egzamine tèt nou avan menm n al plonje men nou nan repa sa a. Paske jounen jodi a, anpil moun pran Lasentsèn pou yon senp seremoni. Men, atansyon, li pa yon senp seremoni. Se yon seremoni divin, se yon seremoni sakre. E nan vèsè 30 lan, li di, Se sa k fè gen anpil moun malad konsa nan mitan nou, anpil moun k ap soufri feblès, san konte sa ki mouri deja. Wè. Ki sa k fè anpil moun mouri? Se paske nou pa egzamine tèt nou. Wè, twa bagay. Li di nan vèsè 30 lan. Premyèman, gen anpil moun ki malad akoz yo pa egzamine tèt yo avan menm yo plonje men yo nan repa Senyè a. Gen anpil moun k ap soufri feblès e san konte sa ki mouri deja. Ou wè ki valè mal ou ka fè tèt ou lè w pran sentsèn enjisteman. Senyè a voye vin di w, li p ap bon pou ou. S on jijman oubyen s on kondanasyon w ap rale met sou tèt ou lè w pran sentsèn pou fè moun wè lavi w pa konfòm. Poze w. Bondye ki wè ke w pran konsyans, l ap padone w. Olye ke w al itilize odas pou fè moun wè ke w sen, pou fè moun wè ke w an kominyon, pandan ke nan reyalite a, ou pa an kominyon vre. Senyè a, li voye di w, pa al kondane tèt ou. Se pou w egzamine tèt ou dabò, avan menm w ale patisipe nan. sa yo. Si konsyans ou pa ba w, pa patisipe. Paske pito tout moun wè ke w pa patisipe, tout moun konnen ke lavi w pa pwòp, se rezon sa ki fè w pa patisipe, olye w al patisipe, w al fè moun wè ke lavi w pwòp pandan ke kè w pa pwòp, pandan ke Bondye li menm li pa pran plezi nan sa w ap ofri l la. Se rezon sa ki fè, jodi a, Senyè a voye di w, gen moun Sentsèn touye deja. Ha, gen moun Sentsèn touye deja paske yo pran l mal. Gen moun ki malad, ou wè yo pa ka geri, y ap depanse lajan lopital, se paske gen yon Sentsèn yo te pran mal. Sa koz yo gon maladi ki pa janm ka geri. Solisyon moun sa yo, se ta al mande Bondye gras, al sipliye nan pye Bondye pou Bondye padone yo, al konfese paske yo te fè yon bagay ki pa t bon. Malgre yo konnen sa pa t bon, men yo te oblije fè l. Gen anpil moun ki fèb, ou wè moun nan li pa ka priye, ou wè moun nan li gon, menm nan kò fizik ou, ou ka santi feblès la wi. Ou santi w fèb nan kò w, ou pa ka kanpe, ou gon tèt vire, ou gon anemi. Li pa senp. Humm li pa senp. Se yon sentsèn ou te pran enjisteman. Yon sentsèn ou te pran pou te fè moun wè. Kounye a gade jan w ap soufri. Gen yon chans pou ou. Men ou menm ki malad, ou menm k ap soufri feblès, e ke ou konsanti ke se akoz de yon sentsèn oubyen de sentsèn w ap pran mal, desann sou jenou, al mande Bondye gras. Al mande Bondye padon pou w kapab jwenn padon pou peche w yo avan Jezi retounen. Paske se pou sa Senyè a li voye sèvitè l yo pou vin pale avè w, pou vin di w mòd de vi w ap mennen an Bondye konnen l, menm si moun pa konnen l, Bondye konnen l. Si w ap mache dwat, Bondye konnen. Si w ap mache kwochi, Bondye konnen. Pa fè moun wè. Pa pran sentsèn pou twouble vijilans pastè w, pou twouble vijilans komite a, pou twonpe yo. Non. Se tèt ou w ap fè mal. Men pran sentsèn paske w an kominyon avèk Bondye. Se pou Bondye beni w. Se pou mesaj sa a travèse w. E si toutfwa ou wè nesesite pou w desann sou jenou pou priye Bondye, priye Bondye. E Bondye li prè pou l fè w gras, pou l kapab retire malediksyon sa a, kondanasyon sa a k plonje sou tèt ou a, pou l ka retire l pou ou, pou w rantre dans la nouvelle alliance de Jésus-Christ. Qu'il en soit ainsi pour vous.